Gran Nò a, swit aprè yon toune devalyasyon, Direktè Jeneral Pierre Jocelyn te voye yon misyon evalyasyon nan Gran Nò a, evalye bezwen biwo yo. Aprè evalyasyon sa a, nou remèt yon rapò bay Direksyon Jeneral la, e touswit, Direktè Jeneral la aji. E nou pral vizite anba, n ap wè yon ansanm de materyèl ki nou akonpanye avèk yo la pou nou vin fè livrezon nan Gran Nò a. Pa egzanp, ou jwenn klimatizè, konpitè, watercolor, klasè metalik, vantilatè, donk chèz de biwo, chèz pou vizitè. Donk, materyèl sa yo, yo vin jwenn biwo Gran Nò yo, se pou, an premye lye, pa rapò a bezwen ki gen nan biwo yo, e an dezyèm lye, pa rapò tou avèk nou menm ki o nivo Pòtoprens, lè n ap konstate prekarite ki genyen nan kesyon bezwen yo, w ap gade lè w vin vizite yon biwo, gade wè biwo a, wè pa gen klimatizè, wè moun yo ap swe, wè gen pa gen difikilte pou moun yo bay sèvis. E swivan bezwen sa yo, epi nou menm nou pote bezwen sa yo bay direktè jeneral la, epi jounen jodi a nou ateri nan Gran Nò avèk tout materyèl sa yo pou biwo sa yo. Bon, wi, nou gen trè pwochènman, direktè jeneral la Pierre Jocelyn, gen yon delegasyon ki pral vizite Gran Sid. Jan w wè nou fè l nan Kap Ayisyen an la, nou pral vizite Gran Sid. Nou pral evalye bezwen biwo ki nan Gran Sid yo. Epi menm kit biwo sa yo wè nou pote nan Gran Nò a, nou pral pote yo tou nan lòt depatman. E se yon preparasyon, yon toune nasyonal direktè jeneral la Pierre Jocelyn pral fè. Nou menm nou gentan fè advance la. Gen de bezwen preliminè ki gen nan biwo yo. Direktè jeneral la pase enstriksyon, li di nou fòk nou rezoud yo dabò. E se nan kad sa nou nan Gran Nò, nou pote materyèl sa yo vini bay tout biwo Gran Nò. Pa egzanp, ou gen biwo rejyonal Kap Ayisyen an, biwo rejyonal Pòdepè, biwo rejyonal Fò Libète, Wanament, Ench, Beladè, Gonayiv, Senmak. Nou gen materyèl, nou gen kit de biwo pou tout biwo sa yo nèt, pou non sèlman moun ki genyen k ap travay nan biwo a jwenn sèvis, epi asire yo tou. E kote nou jwenn materyèl sa a? Materyèl sa yo, nòmalman, ou konnen nan enstitisyon an, nan bidjè nou, nou prevwa gon liy bidjetè pou sa. E a chak egzèsis fiskal, nou gen posibilite o nivo biwo santral pou yo egzekite bezwen pwovens yo. Mwen menm kòm direktè dè biwo rejyono, m fè rekizisyon avèk administrasyon an, administrasyon an pote rekizisyon sa yo bay direktè jeneral la, epi direktè jeneral la li menm li egzekite yo atravè de nan bidjè ke nou gen pou sa.